M tèlman fatige, menm pale m pa ka pale, m ap pale avè manje a pou 13 000 peso, so, ki se 250 dola, 250 dola, m te di m ap ba l sal a manje a. Nan 557 dola, yon sal a manje pou 250 dola, plis yon valiz Louis Vuitton pou 270 dola, plis yon konplè jòn abriko pou 50 dola, yon konplè gri pou 70 dola. Fè kontwòl, konte, w ap wè ki antre mwen menm a Milova, kiyès ki Milova, kiyès ki dwe lòt. On fo zozo pou 80 dola, on tòy woz ke m gen la, m te itilize l de twa fwa, manzè te achte l nan men m. On fo zozo pou 80 dola. Mete li ladan l, antre mwen menm a Milova, w ap wè kiyès ki dwe lòt, se pa Milova ki dwe m. Manzè vin la, l achte fo zozo m nan men m. Li pa ban m kòb fo zozo a. L achte rad mwen nan men m. Li pa ban m kòb rad la, l achte valiz mwen. Li pa ban m kòb valiz lan. Mwen Milova pale, m konn prete cheve nan men l, m konn prete sesi nan men l. Epi majorite tout cheve long Milova mete yo, se cheve m yo ye, paske se mwen ki renmen met cheve long. Milova pou moun li fè pwomosyon, moun nan pa janm ba l cheve long, se cheve long mwen yo Milova toujou pran l met nan tèt li. M pa wè de kisa Milova anvi pale. M pa konn kay Milova, se Milova ki konn lakay mwen. Depi Milova fè TikTok, se antre nan klozèt mwen, chanje rad, met rad. Menm bwòs dan m Milova bwose avè l, m pa bwose avè l ankò. Menm kilòt mwen Milova mete, m tou fè l pran yo. M pa wè poukisa ti manzè ap pran mesaj, l ap bay medya mesaj, fè manti sou mwen. M te chwazi rete nan klozèt mwen. M te di m p ap fè zen ansanm avèk li. Akoz tout jouman m pran sou entènèt pou Milova, m antre nan zen pou Milova, m fè èlmi a Widiana pou li, m antre nan zen a Fednaelle pou li. Tèlman manzè gon fistrasyon k ap manje li. Se pandan m vin byen a Milova, m vin wè kòman Milova se yon moun ki egri, ki gen anbisyon. Depi l wè w gon bagay la, li bezwen genyen menm sa w genyen an. M swiv manzè, m wè manzè pa yon bon moun, m retire kò m anba l. Depi lè Fednaelle jwenn viza sa, Milova tèlman bay tèt li pwoblèm, li pa janm ka gra, li pa janm ka pouse vyann sou po l. Li pa travay feyiton yo, li plis ap bay dyaspora manje bout bòbòt li, li panse y ap marye avè l, l ap chache nèg ki pou marye avè l. Ayayay mwen si Milova kite m pran entènèt la avèk tout prèv sa yo m gen nan telefòn mwen an. Pa gon lè Milova pale lakay la m pa anrejistre vwa l paske m konnen se yon zanmi wi ki te ban m konsèy la. Li di Djoulie pran prekosyon avèk Milova nenpòt sa l ap fè anrejistre manzè pou manzè pa mete w nan zen. Gade mwen anrejistre manzè nan tout sa l ap fè. Pou lè gon zen pou m ka defann tèt mwen paske m konnen sa t ap rive la. Paske Milova renmen zen, depi gon zen li voye tout bagay yo bay medya. Epi tou l ap rale bouda l mete sou kote. Mwen menm wè m te di m p ap fè zen avè l, gade m ap pran entènèt la ansanm avèk li paske mwen gen konbyen mwa mwen pe bouch mwen m pa janm di anyen. Si manzè ka pran mesaj sa yo l voye ba medya, e mesaj yo m pa menm li yo menm, m pa gade yo, m pa okipe l, li fè pwòp mesaj li, li ekri yo, l fè screen yo, l bay medya. Sa vle di si manzè panse ke li ka fè manti sou mwen sou entènèt, m ap mete dosye l deyò paske mwen menm m pa pè pè pap. Ou pa ka vin lakay mwen, sal a manje m te la l pa t anmède w, ou achte sal a manje m nan men m, ou vini w ap dòmi atè. Men non al achte kredi sou non m, men non achte kabann, men non achte televizyon. M ba w kredi nan Sendomeng. M ba w sal a manje k te lakay mwen met lakay ou. Kounye a pou pa wont, w ap poste sou entènèt, w ap di Djoulie manje kòb ou, Djoulie dwo. A ki figi pou yon jenn fanm chak jou ap vin dòmi lakay mwen? M pa janm al dòmi lakay ou yon jou nan vi m. Ou konn ap mande m prete chanm nan. Prete w chanm mwen, m prete w chanm mwen. Hein? Ki moun k ap fè sa pou ou? Milova di l te vin nan fèt mwen. Milova pa t vin nan fèt mwen. Milova te gen yon dyaspora k antre. M p ap site non dyaspora paske misye pa fè m anyen. Milova te gen yon dyaspora ki antre. Dyaspora fè tikè pou li. Li vini. Milova tou pran pretèks li pase nan fèt mwen an. Fèt mwen an, Milova annik fè yon ti tan apre sa dyaspora vin dèyè l sou machin l al dòmi nan Airbnb. Kòman moun te vin nan fèt moun? Ou pa t desann lakay mwen jou fèt la. Se apre lè dyaspora ale ou vin fè rès jou lakay la. Chak dyaspora ap vini, ou vin ou pwopoze mwen, ou vin w ap fè manti sou entènèt. M pa janm moute sou entènèt pou m di manti w ap fè. Ou te vin wè dyaspora, chak dyaspora, m p ap site non nèg lan paske nèg lan pa fè m anyen. Ok, m p ap site non misye, misye pa fè m anyen, m pa nan anyen a misye. Lè fèt mwen an, ou pa t vin nan fèt mwen. Ou te vin wè yon nèg, mwen menm Milova t ap moute avyon, peye tikè avyon vin nan anivèsè m. Ki Milova? Se zozo fi an vin ranmase Sendomeng wi. Li vin pran zozo wi. Li tou vin pase nan fèt mwen an pou Kadachikòf pa konprann wi. Manzè tèlman pè Kadachikòf sa, pou Kadachikòf pa konprann ke se dyaspora l vin wè, manzè pran pòz li nan anivèsè m li vini. Li pase nan fèt la al fè foto apre sa l al dòmi a dyaspora. Manzè ap di l peye tikè l vin nan fèt mwen. Manti wi, foulay wi sè m. Imajine w, manzè mèt vini, li fè 2 jou nan Airbnb a nèg lan, nèg la ale, li vin fè restan yo lakay mwen an, l ap bay manti, l ap bay moun entènèt manti. Oh, m pase wè Julie nan Airbnb, m desann mantò. Fè tout tan ou kraze vye kabann mwen an, kounya pou manzè ouvè bouch li l ap di m, oh, se ou menm te chanje kabann sa. Kabann mwen pa gen anyen, m gen bèl kabann m ap dòmi, fi ap fè moun pou mwen, kabann mwen pa bon. E s on kabann manzè dòmi plis sou li pase m. Manzè tèlman dòmi sou li pase m, e mwen ki te di l pa vin lakay mwen ankò paske li lakay mwen movèzespri, paske l nan zen chak jou, mwen ki di l piga vin lakay mwen ankò. Manzè ap fè manti l te vin nan anivèsè m. Podyab mwen. Imajine w, moun nan fè w li fè w, li fè derespektan ansanm avè w, ou menm ki. Sa fè 2 nèg k ap koze avè m, Milova pase pa anba l al konyen avè yo. 2 nèg wi, paske l konnen depi yon moun ap pale avè m, moun nan ka gen kòb. Li pase pa anba l al konyen ansanm avèk moun yo. M pa janm fè moun pou li non, m pa janm di anyen non. Ou wè manzè ap ranse avè m konsa wi. Se yon Milova te avèk yon dyaspora, dyaspora al wè l Ayiti. Li vin jwenn dyaspora nan otèl avèk yon lòt fanm wi. L ap kriye wi. Asmatik li an pran l wi. Adje! Mwen di w konsa, non, li pa mouche m. Kounye a la pitit, fò chache yon mennaj mwen, w ap kite fèt mwen pou m san nèg, gadon kaka! Yo genlè mare m pou m pa janm gon nèg. Mezanmi sèm ou ka pran chans ou mwen m pa janm pale avèl non ou ka pran chans ou madanm. E kòm di moun pa chèche mennaj pou moun gad on zen ou k chèche mennaj ou met grenn nan boudaw chèche mennaj. Sa son nèg ki konn koze avèm, manzè ap vin dim konsa ke oh si li mèt renmen a nèg lan, m dil li ka pran chans li. Wè li. Nan 2 zen pou manzè. Nan zen Widiana, nan zen Fednaelle pou manzè. Milova se premye moun ki pibliye video Widiana toutouni yo.